N ap di bonswa tout fanatik nou yo. So, malgre nou te fè yon ti poze, men nou retounen. Nou gen tèl feyton ki pral kanpe la, Ou poko gen laj pou renmen. Non pa mwen se Kenken. Bonswa tout moun, nou kontan pou nou avè nou jodi a. Sa pral depan de lè nou jwenn li an. Mwen swete ke nou pral lage yon feyton la pou nou pataje, like, apre sa abòne, tout bagay. Mwen renmen nou anpil. Bonswa tout moun kòman nou ye? Depi nou wè vizaj la nou gentan konnen se aktris Nadjou. Nou gen yon nouvo pwojè ki pral tonbe nan semèn yo la m ta swete pou nou abòne, like, kòmante, pataje pou n pa rate youn nan yo. Hello hello guys, non pa mwen se Cassandra. Nou gen yon nouvo pwojè nou pral lage ki se Ou poko gen laj pou renmen. Pa bliye abòne, pataje, like, kòmante. Non pa m se Pè Jojo, atis pa nou. Bonswa tout moun, non aktè m se Rodri, nou gen yon nouvo pwojè ki pral deklanche, m ta renmen nou abòne, pataje epi kòmante. Bonswa tout moun, nou gentan wè kiyès ki la se aktris Mayou. Bonswa tout moun, non pa m se Francisca. Sa se Solens, nou gentan wè ki atis li ye deja, atis Ti Bout Ba, nou gentan wè kiyès. M ap patisipe nan yon feyton ke Chanel di ki Tout fanatik Zik yo, nou gen yon nouvo pwojè ki pral sòti a le 28. Ret branche, ret tann li, l ap soti madi a 7 è PM. Let's go! Abòne, pataje, like, pataje nan tout gwoup swa. Shit man, m pa tande bè a depi maten non man. Banm rele manzè pran ti foto mwen man. Yeah, alo baby. So bae m anvi wè w wi man. Yo, silteplè pran ti foto mwen cheri, silvouplè. M pa gen foto sou telefòn mwen, ou konnen m pa bèl fanm tou ah, m pa enterese. Ah baby se pa pou anyen non man, se jis pou m ka fè timoun lakay yo pè.